mwen sou lapolis, n ap fè l pasifikman. Si lapolis voye gaz, tire sou pèp la, nou tou pran dezobeyisans sivil. Nou di fèt atansyon, n ap al lòt bò pon, n ap retounen jan l ye a. Nou mande pou okenn pa fè sou lapolis pa fè anyen. Si toutfwa lapolis vire, n ap tou pran dezobeyisans sivil. Mèsi. E les mêmes objectifs sont maintenus, se desann Ariel, se jete Ariel, epi non sèlman pou nou jete Ariel, Ariel dwe desann ansanm avèk gaz la. Paske yon popilasyon ki aksepte linakseptab, il n'a aucune raison d'être. Maintenant, fort de cette raison, nou mande ke popilasyon ki rete nan silans yo, pou yo brize lomerta, pou yo rejwenn nou sou beton an, paske nou gen yon objektif komen, objektif komen an se defann yon byennèt popilè. Pou rezon sa, nou mande Ariel Henry kòm asasen, kòm asasen notwa, pou kite pouvwa, pou popilasyon ka pran desten l an men, e sa se objektif batay nou. E menm sektè prive a, an menm tan, se yon sektè prive ki kleptokratik, ki kowonpi, ki boure de kowonpi anndan l, yo menm yo mete yo ansanm pou yo souse san popilasyon an. Donk mwen menm kòm òm de goch, m mande yo pou, nou pa mande yo pou nou pran konsyans, men n ap batay kont yo pou, pa tou lè mwayen jeneralman kèlkonk, pou n ranvèse lòd dè choz. Mèsi anpil. Jodi a nou menm nou pran lari a antanke militan konsekan pou akonpanye elèv yo, paske elèv yo estime ke lekòl pa t ka ouvri, menm jan nou menm nou te toujou di lekòl pa dwe ouvri, paske yon peyi ki gen ensekirite konsa, lavi chè, tout bagay triple anndan peyi a, tout pwodui, kèlkeswa sa ye a triple, mezanmi, nou menm, elèv yo pran konsyans, paran yo pran konsyans, lekòl pa ka ouvri. E toutan Ariel pa ale, lekòl p ap ouvri, pa gen gaz, ensekirite, chomaj, mezanmi nou menm, nou deside mennen batay sa jiskobou, jiskobou nou prale. Nou di sitiyasyon ap andire nan peyi a. Nou di bravo pou tout Ayisyen konsekan, nou di bravo pou tout pwofesè ki kòmanse ap andire nan peyi a. Pa ka gen lekòl avèk gouvènman sanginè sa, pa ka gen lekòl avèk gouvènman san manman sa, pa ka gen lekòl avèk lavi chè sa, pa ka gen lekòl avèk gaz 400, 500, 700 dola. Nou di onè respè pou tout moun ki konprann sitiyasyon n ap viv nan peyi a. Nou di jodi a, nou pran lari a jiskaske paran yo konprann, Leta konprann sitiyasyon pou nou kapab voye timoun lekòl. Fòk lavi chè a desann. Nou.